Mwen salye ou, Makandal Info. E nou kontan maten an pou ke nou pale konsènan sitiyasyon peyi a. Premyèman, sitiyasyon peyi sa a, jan l ye la, li mande pou ke tout sitwayen yo kapab pran kouraj yo, mete dispozisyon yo ansanm pou ke nou pote yon kontribisyon dans les affaires du pays. Paske jan peyi a ye la, se nou tout ki nan, k ap plonje e ki plonje nan yon sitiyasyon ke nou pa ka sipòte. E peyi a, jan l ye la, tout moun dwe pran konsyans pou ke nou pote kontribisyon nou nan sitiyasyon peyi a. Donk, lavi pèp la, lavi kominote nou yo, lavi komin yo, lavi depatman yo, yo prèske inegzistan. Se poutèt sa, nou menm, nou di ke fòk tout sitwayen pran angajman yo pou yo sove peyi a. Paske peyi a se pou nou li ye. Se nou ki dwe angaje nou pou sèvi peyi nou. D'une manière kòrèk, pastè yo, yo se sa ke nou pote pou le moman, se ke tout pastè yo rekonèt se sitwayen yo ye, e yo angaje yo d'une manière ou d'une autre pou ke yo pote kontribisyon yo nan kominote yo. Paske pèp la ap soufri nan men yo. Yo menm tou y ap soufri. Pè yo ap soufri. Kominote legliz yo ap soufri. Sitiyasyon peyi a, e pastè nou, nou zòt nan Grandans, e nou deside pou ke nou pote kontribisyon nou nan travay peyi a, nan konstriksyon peyi a, dans les affaires du pays. Ok, men oparavan nou pa rantre fon konsa nan konstriksyon an, kisa ki motive nou, ki fè nou, nou menm nou mete tèt ansanm pou nou gade yon lòt ang nan politik peyi a? E konsekans yo, se konsekans yo premyèman ki fè, ki motive nou. Paske nou tout ap soufri, moun yo ap soufri nan men nou, peyi a ap kraze, legliz yo, gade sa k ap pase nan Lwès, gade kijan sitiyasyon legliz yo ye, sèlman paske nou pa t pote kontribisyon nou. E se poutèt rezon sa, nou zòt, les pasteurs de la Grand'Anse, nou zòt pastè ki kèlkeswa kote nou ye nan tout peyi a, nou di n ap pote kontribisyon nou an un sèl gwoup, nan yon sèl ide pou ke nou retire peyi sa a nan sa l ye.